Guys, jodi a la, m pral fè yon diferans ansanm avè nou. M sot fè makèt an Ewòp. Hey! Nou wè la m gen Monster. Sa a, 1 ewo. 79 santim. Ok? Sa la m rive 2 ewo menm. Nou gen ji. Ok? M achte 3 ji. Ji pwès, tankou ji nou konn wè lòt konpayi yo fè yo. Ay Gucci, tankou sa. Ok? Mwen gen lwil la. Mwen gen lwil. Sa vann 9 ewo. Ok? Sa vle di, tout sa nou wè la yo, mwen gen pil espageti sa yo la. Mwen gen konbyen vyann poul la. Ok? Mwen gen konbyen vyann poul, mwen gen pen, mwen gen lwil, ti piti lwil sa vann 2 ewo. 2 ewo. Ok? Sa vle di tout sa nou wè la yo, tout bagay nou wè la yo, yo koute m 150 ewo. Ann gade guys, vini la, kameraman. W ap gade la. So, wè la? 150 ewo. M fè tout compra sa. Sa vle di tout sa nou wè la yo koute m 150 ewo. Sa vle di la, mwen gen manje la pou mwa. Imajine w, se nou 2 blòdè la ki nan yon apateman, yon T1. Sa vle di nou alèz nou la. Nou gen tout bagay sa yo, nou fè 150 ewo pou mwa. Sa vle di pou m demontre w, an Amerik la li menm gon jan l fè bagay yo menm. Se kou moun y ap peze. Men, Amerik, an Ewòp la, li ba w posiblite pou posede sa w vle a. Kòman w ka konprann nan yon mwa travay ou ka posede machin ou? Bon, gen moun ki pa pral dakò avè m, men se reyalite de lavi. Èske mwen menm jounen jodi a la m ka kanpe tankou tonton makout pou m ap kenbe bagay yo pou m pa ka di bagay yo jan yo ye a? Sa vle di si yon moun li menm, li menm li an Ewòp la, l ap tout jounen l ap bagay, l ap plenyen sesi lòt bò. Se vre, bagay yo pa fasil non, men pou manje, jan nou konprann nan bagay pa fasil. Avèk 5 ewo sèlman ou gen dwa al nan makèt la ou manje, ou fè ou manje vyann, ou bwè, ou manje sòs pwa, ou manje diri, ou manje legim avèk 10 ewo ou ka fè tout bagay sa yo. Pou m demontre w, jounen jodi a la, mwen an Ewòp, m ap swiv reyalite lavi, paske m fè yon esperyans an Amerik la deja, kounye a m nan yon lòt faz. Guys, ou menm ki ta renmen viv esperyans sa avè m, come to Dubai, come to Europe! Hey guys, bow! Wè, men bagay mezanmi, wè, men bagay, men bagay, wè l. Tout sa nou wè yo la, tout bagay nou wè yo la, m achte fab, ok, ok, sa vle di m achte fab, men, men guys, wè l, sa vle di men kijan m ap viv la, ok, men kijan m ye la. Sa vle di, ou menm, ou menm ki an Amerik la, ki pa konprann anyen nan anyen, k ap voye moute, mwen menm, mwen wè reyalite a. Reyalite a, m wè l, ok. M wè reyalite a. Guys, ou bezwen plis enfòmasyon? M la, Bastos la. Lòt maestro a la, ou menm ki bezwen biyè, ou menm ki bezwen bon biyè, tcheke Roger Reais, l ap fè w jwenn. Ya, men maestro a. Men maestro. Sa li deja. Donk, nou pa bezwen pale anpil bagay, donk tout moun gentan konnen kiyès. Depi w di Roger Reais, ou di Nèg Reais la. Men mentnan, nous sommes en Europe maintenant, ok? Donk sètadi, pran prekosyon, lòt semèn nan pou pa tande Roger Ewo. Paske gon jan yo pral fèt, gen jan yo pral fèt, brother. Bon, se sa ke nou te bezwen di w. Jan maestro di w li an la, ou ka gade, sètadi, tout bagay sa yo, on laps de tan, pou on ti kal kòb. Donk, nou ka fè diferans lan. Paske an Amerik lan, pou m pa di lakay mwen, paske tout moun konnen kote m soti, you know. E pa de Ayiti m ap pale non, men tout moun konnen. Men sof ke bagay yo yon ti jan diferan. E pa bon yo pa bon lakay mwen non, men sof ke m ka di yo diferan. Donk, paske la a w ap gade, nou gen yogout lan, ou wè ki pri ke l ye. Donk, sètadi bagay ke n ap achte a 2 ewo, konprann? 1 ewo 90, 80, li pa menm rive 2 ewo menm. Nou gen Monster a, jan maestro te di l lan, li pa menm rive 2 ewo. Donk, sa vle di, e next week, nou gen yon lòt videyo nou gen pou n ba ou tou. Konprann sa m di w lan? Lè ke w ap gade, an gwo, tout makèt sa ke n fè a la, Lakay mwen, m te kapab di m nan makèt pou nenpòt 700 riyal sa. Ok? Donk, sètadi, lè ke m pral baze lakay mwen. Paske fòk nou gen diferans lan, paske nou anpil Ayisyen, let me do something. Silvouplè, gen yon diferans ant Ewop avèk Amerik lan. Oubyen kèlkeswa peyi ke ou ale, pa konvèti kòb. Paske Ayisyen gen yon tandans ke y ap konvèti kòb, sètadi, yo just di, non, konbyen l ap ban mwen si m te tèl kote, men non. Non. La a pa genyen. Sètadi, ou kalkile kantite kòb ke ou resevwa nan yon mwa, epi kòman ke ou menm ou depanse. Lè ke ou menm ou fè kalkil lan, ou wè kote diferans lan sòti. Donk se sa fè ke yon moun, le moman ke w ap resevwa kòb an ewo, ou just depanse an ewo. Ou pa ka fè yon kalkil pou ap just di, donk, konbyen l t ap ban m an riyal. Men non, ditou pa. Donk sa vle di la a, nou fè makèt. Tout sa ke ou ka gade yo la a, w ap wè yo la a, donk as you can see, donk li koute nou anviwon 150 ewo. Donk di m sa w vle. Bon, m pa konnen. Next week, ou ka ekri nou sou Bastos. N ap just di w men kòman pou fè pwosesis lan. Si w bezwen vin nan an ewo, n ap ede w. Bagay la se konsa ke l ye. Bow!